Se malere, sa pa t rive fèt. Men nou te gen Anie Alerte, nou te gen yon djaz Boston ki rele Gig, ki te ouvri sware a. Answit, nou te gen Rebecca Zama, ki atis solo, ki te fè yon ti, m te ka di, apeprè yon short performance. Li te jwe yon mizik avèk playback. Answit, se te Anie Alerte avèk Zile ki te pran stage la. E men, fò m di nou ke lè Anie Alerte vini, yon pati m te renmen nan bagay la, se ke otomatikman mizisyen Zile yo te sou stage la, ap tcheke son, ap fè, se a vini, Anie Alerte annik monte sou stage la, epi tout moun ki te nan kwen, kèlkeswa kote yo te ye, tout kouri vin devan stage la. Sa m te ka di, sa se yon, sa ou pa ka achte sa. Paske m konn wè de djaz ki ap jwe, chantè a fè mwatye sware apre rele piblik la vin devan. Alò, m ka di Chantè ap di, yo, pa gen dlo la, nou mèt avanse, nou mèt avanse. Sa vle di ke, ou santi te gen yon atant ekstraòdinè pou l'artiste Anie Alerte. Wi, te gen yon atant ekstraòdinè. Se ke medam ki te la yo, se te yon sware an blan, majorite moun yo te mete blan, e ki, fò m di tou, se te yon fèt m ka konsidere kòmsi, kòman m te ka di, se piblik an menm tan semi prive, paske se te anivèsè madanm pwopriyetè klèb lan. Alò, se te, m te ka di, se yon sware ki te un ti peu sentimental pou yo. E, wè, se te yon bèl sware, anpil moun te fè deplasman pou klèb la. Se pa vrèman Oceanside, se pa Royal, se pa klèb sa yo, se yon klèb ki plizoumwen, yon espas plizoumwen entim, ki pa twò gran nan sans sa yo. Se, ou ka konpare l avèk Tanbou. Men pou anndan, nou te gen, m ka di, Non, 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 m on ti jan pèdi. Nan nivo Anie ap pase la, lè w pran Anie ou antrave nan wikenn, Zile, je m'excuse, ou antrave nan wikenn, ou al mete l nan ti espas, mwen santi se yon gaspiyaj. Pou nèg oubyen fanm k ap pral vin peye pou Anie, pou Zile kapab jwe nan yon gwo klèb nan Boston nan 1 a 2 mwa. Se yon gaspiyaj, kèlke pa. Wi, men se petèt ke pwomotè a, li menm se te vle petèt fè madanm li plezi tou, men an menm tan tou, se yo, plas la se pou yo. M panse yo te Ah, plas la se pou yo, ok, ok. Plas la se pou yo. Sa vle di nan yon sans tou, nan yon sans de, si m ka konprann li nan yon business side, se ke spotlight Zile a, li limen sou plas la tou nan yon sans. M panse nan yon sans ke kote ou menm ou ka wè l nan yon limyè ki pli open nan HMI, men m panse nan yon sans tou business wise, yo te petèt bezwen mete limyè a sou business lan tou. Se konsa m petèt ka konprann li. Non, se nòmal, se pou yo li ye, yo pa ka al avè l lòt kote. Enben, se sa, se sa. Enben, se te yon sware, m ka di ki reyisi, te gen anpil moun ki fè deplasman, se pa, m pa pral nan bay chif egzakteman, men se te yon sware reyisi, e answit, Zile te sipoze vole nan demen pou al Kanada. Alò, vandredi swa, se konsa sa te pase. Ok. Nan samdi, nou ta pral genyen Gabèl Zenglen ki ta pral rive nan Boston. Sa gen lontan nou pa wè line-up sa, Boston. Wi, nan samdi swa, nou te gen Gabèl avèk Zenglen ki ta sipoze afiche. Fò m di w sware sa te prezante pa Gemini Entertainment ou Gemini Production. Se yon lòt, m ka di se yon lòt pwodiksyon k ap fè yon bagay diferan. Se pa pwodiksyon ki afiche dabitid. M ka di ke mesye yo ap eseye mete tèt yo deyò. Se yon pwodiksyon ki, si pèmèt mwen di sa, si m ka di li an èb. Mesye yo fè premye zam yo, premye zam yo. Wi, paske yo, se apèn ke yo ta fè kèlke fèt, men ki poko vrèman anpil fèt nan, anpil moun gen dwa pa konnen vrèman kiyès ki dèyè pwodiksyon an. Men se mesye sa yo k ap mete, eseye mete tèt yo deyò nan Boston la, ki te afiche Gabèl pou CD Release Party Gabèl. Li te sipoze CD Party, Release Party Gabèl. Answit, te sipoze gen Zenglen ki se djaz envite. A yon sèten moman, te gen Vanessa Désiré sou flyer a, men nou pa t rive wè Vanessa Désiré nan sware a. Answit, te gen yon atis envite ki rele, m pral ba w non atis lan, ki rele Keddy Moa. Wè, ok, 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 mwen wè ki atis, ansyen mennaj Shabba, ansyen mennaj Shabba. La ou pou kò w. Non, se pa, se yon bagay ki nan tout lari, monchè. So, Kelly Moura ki te, Si w bliye, si w bliye, ou kapab di ansyen mennaj Shabba. Depi w si w bliye non l, ou mèt lage sa konsa. Se yon bagay ki te nan tout lari. Sa bibi sa fè pa mwen. Ansyen madan Shabba te fache pou bagay sa. Ou pa sonje? Oh, ann avanse non. M fè amnezya. Shabibi se afè pa nou. Fò m di ke wi, se te konsa l te afiche. Epi answit, nou te gen Zenglen. Men fò m di w ke, pa konnen, akoz de ti enkonvenyan ki te genyen petèt ba bò kote pwodiksyon ki t ap prezante fèt lan, te gen yon ti reta plizoumwen. Men bal la te rive dekole kanmenm. E ke Zenglen te arive pèfòme, answit Gabèl monte, men te gen Kedi Moura ki te fè tranzisyon pou entèmèd lan, pou kòm atis solo. Men m ka di w ke fò nou, si n ap eseye jwenn yon fason pou ta mete l, pou nou un peu modeste, se ke se te pa la grande foule, se te pa se pa yon sware ki te gen la masse ke nou abitye wè Boston an ki te fè deplasman. M pa fin konprann. Ok. Non, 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 non. Babi pran tout prekosyon. Gon ti pwoblèm la-dessus. Ke se jan Babi ale a, l pa ale wo, li pa ale ba. Bon, se Ok, ban m di l pou ou, Babi. Se yon sware ki pase nètman akote. Mwen menm, m pran responsablite a. Kòm, pase nan sa w di m lan, se sa, se dediksyon sa m ka fè. Se sa m ka fè. Oh, bon, m panse ke gen kèk bagay ki te ka An tèm, lè m di pase nètman akote, an tèm de patisipasyon du grand public, pa kote djaz yo. Wi, wi, paske djaz yo, m ka di, Zenglen te vini avèk tout mesye yo, Easy Mike, e fò m di ke Frero pa t rive make sware a, paske Frero te an deplasman, Frero te petèt gen kèk ti pwoblèm nan dekolaj nan avyon li, nan vòl li. Alò, Frero pa t rive Boston. Frero te fè deplasman nòmalman, men pou yon rezon ou lòt, pwoblèm teknik, Frero pa rive. Zenglen rive anvan Frero, men Frero pa t rive make it Boston pou bal la. Paske ou konnen Boston, depi ou pa.